Konstriksyon sa nou gen k ap fèt la, e gras a dyaspora nou p ap janm sispann remèsye yo, avèk popilasyon an ki te ban nou konkou yo pou nou te kapab kòmanse l. Nou ka konstate, nou wè nan ki nivo nou rive ladan l. Mwayen nou genyen pou nou fè travay sa a, li fèb, li ekspire, nou bezwen kontinye toujou. Pa rapò a sa, nou fòme yon komisyon maten an, nou pral prezante komisyon an devan laprès ki la pou kapab resevwa yon bagay kèlkonk, e si yon moun vle bay pou konstriksyon e baz la kontinye, l ap gen komisyon sa a ki la pou kapab resevwa l e pou administre l pou travay la kapab kontinye. Komisyon sa a, li gen 3 moun ladan li. Li genyen Saint-Fleur Whitney kòm moun k ap kowòdone li. Nou genyen Louis Arsène kòm manm, epi nou genyen Jacques Elie kòm manm ladan l. E si nou gade byen, nou wè pannkat sa a, nou oblije ekri sa. N ap wè nimewo kont Saint-Fleur Whitney ladan li, n ap wè nimewo Natcash ki ladan li. Si yon moun vle fè yon jès, ke l ap viv aletranje, nan dyaspora, ke li ann Ayiti, nenpòt sa l ye a, li ka pase pa mwayen sa yo a pou resevwa l pou konstriksyon baz BSAP la kapab kontinye, pou nou kapab sekirize kanal la k ap konstwi la. Èske manm moun ki fè pati de komisyon an yo prezan avèk nou la? E moun ki fè pati de komisyon an, gen youn ki absan, se sèl Jacques Elie, men kowòdonatè komisyon an, men li prezan, moun k ap prezide komisyon an se Saint-Fleur Whitney, epi nou gen Louis Arsène kòm dezyèm nan, se de moun sa yo ki kanpe la e ki nan komisyon an. Tou lè 3 moun sa yo se 3 ajan BSAP? Tou lè 3 moun sa yo se 3 ajan BSAP. Whitney se li menm ki chèf de twoup e k ap, sa te mwen menm antanke responsab, si m bezwen twoup la, se pa Whitney m pase pou kapab ban mwen twoup la, pou m kapab jwenn li, pou m fè kwakeseswa, nenpòt operasyon, se li m pase pa li menm pou kapab ban mwen li. Nimewo telefòn sa yo se nimewo telefòn Whitney. Se ki bank egzakteman kont sa ye? Unibank. Se dola? Wi. Kont dola se 560 tirè 275 16 tirè 30 14 33 75. Men se sèlman kont sa ki disponib? Wi, m gen kont e goud la tou, si yo ta vle kontakte m, gen kont goud la, li pa gentan ekri la, m ap ba yo. Kont goud la se 560 25 15 tirè 28 16 94 56. 560 tirè 25 15 tirè 28 16 94 56. Unibank. Unibank toujou. Si toutfwa yo ta bezwen kontakte mwen nan nimewo telefòn mwen ki se 42 44 41 49. Antanke manm, nou la jis pou nou kapab sèvi nan espas la ansanm avèk lidè a. Raple nou non pa w. Non pa mwen se Louis Arsène. Jodi a konstriksyon an li kanpe nan wout e kòmansman konstriksyon an te kòmanse avèk sa ke nou te gen kòm mwayen oubyen sipò dyaspora a? Sa n te genyen kòm mwayen pou n te kapab kòmanse konstriksyon an, li ekspire, men nou menm n ap fè efò, n ap kontinye l. Se pa paske l kanpe jodi a se jodi se dimanch ki fè moun yo pran ti poz, ki fè n pa travay, men demen maten avèk sa nou genyen n ap travay, n ap kontinye kanmenm. Èske nou pa jwenn sipò komite kanal la? Komite kanal la wi, li ban nou sipò l. Li ban nou sipò l paske lè nou bezwen prete siman, li prete nou, lè nou genyen, li remèt nou. Sa a se yon gwo sipò li ye. Oke, e komite kanal la avèk baz BSAP la, avèk nou tout se yon sèl nou ye. N ap travay de komen akò, sa vle di n ap travay tèt a tèt, paske nou gen yon sèl objektif, kanal la, li p ap kanpe, se li pou nou avanse avè li, paske kanal la se BSAP, BSAP se kanal la. Bay popilasyon yon ide de konstriksyon, èske l ap gen dòtwa, kisa l ap gen? Bay popilasyon yon ide. Konstriksyon an se yon bagay ki nòmal e tout nòm yo ap respekte ladan l. L ap gen dòtwa, l ap gen refektwa ladan li, l ap gen bathroom, m vle di l ap gen twalèt, l ap gen twalèt ni pou fi, ni pou gason, l ap gen ofis, sa vle di l ap gen biwo, l ap gen tout bagay sa yo ladan l. Oke? Epi konstriksyon sa a, aprè rechose a, nou pral travay pou nou kapab mete etaj sou li, dekwa pou nou ka kontwole tout espas la, pou nou kapab kontwole tout espas de sekirite yo, pou nou kapab bay sekirite nan bòdè. Èske nou fè yon evalyasyon konbyen konstriksyon sa ka koute? Evalyasyon an, nou poko fè l pafètman, paske sa k fè nou pa fè li, E se chak jou ou wè bagay yo monte, y ap pi chè. Sa vle di si w evalye li, ou di men konbyen l ap koute, ou ka depase de li menm, paske chak jou ou te achte fè a nan yon pri, demen se yon pri. Siman ou te achte nan yon pri jodi a, demen se yon pri. Sa vle di n ap travay, men nou poko ka evalye l. Lè nou fin travay, n ap evalye konbyen l koute. Men kounye a nou poko ka evalye l akoz pri bagay yo, de jou an jou, y ap monte, y ap desann, se konsa bagay yo ye ann Ayiti.